Pral ban nou dat konplè yo te pwoklame endepandans peyi Dayiti. 18 novanm 1903. Guys, kòman nou ye? Avan tou m ap voye yon gran salitasyon pou tout ansyen ak nouvo abòne nou yo. E ou menm ki toujou rete konekte ansanm avèk nou. Donk, san ke nou pa pran anpil tan, jan w ap gade nan tit videyo an la, nou pran lari an, nou gen sèlman 2 kesyon ke nou pral poze moun yo, e moun ki reponn tou lè 2 kesyon an, l ap kapab genyen 5000 peso chileno. Donk, n ap pran yon ti poz, n ap retounen. Nou retounen aprè poz lan jan ke nou te di w lan. Mèsi a ou menm ki te toujou rete devan ekran w pou te kapab swiv kòman sa pral pase. Donk, nou pral pran lari an, ann al swiv avè m. Salut zanmi pa m, kòman w rele? Mwen rele Jean Castro Fortin. E ki kote w sòti Ayiti? Jakmèl. Bon, e jodi an ou nan show sa ki rele Royal Funny. Donk nou gen 2 kesyon nou pral poze w. Si w reponn tou 2 kesyon sa yo, w ap genyen 5000 peso. Men si w reponn yonn, ou rate yonn, ou p ap fè kòb lan. Donk, m pa konnen si w prè pou tande kesyon an. Bon, ann ale. Bon, premye kesyon an, se ke w ap di nou konbyen sipèfisi Ayiti mezire. Dezyèm kesyon an, w ap ban nou dat Ayiti te pwoklame endepandans li. Dat endepandans Ayiti se premye janvye 1804. Ok, e kounye la w ap di nou konbyen sipèfisi Ayiti mezire? M bliye. M pèdi. Men kanmenm, m panse ou te ka eseye, ou te ka jis tante chans ou. Ale, ale. Ah non. Bon, e bon, mèsi zanmi m, se yon plezi pou patisipe nan show an. M kwè kanmenm, e ou menm k ap gade show an, pa neglije abòne a chanèl YouTube Prince Ti Bouch lan, abòne a paj Facebook Prince Ti Bouch lan pou kapab jwenn plis videyo. Mèsi zanmi m paske w te aksèpte patisipe avèk nou. Pa gen pwoblèm frè m. Bonswa zanmi pa m, kòman w ye? Anfòm gras a Dye zanmi pa m. E èske w ka di nou kòman w rele? Moïse. Bon, e mèsi anpil dèske w aksèpte patisipe nan show e Royal Funny. Jodi an nou genyen 2 kesyon ke n ap poze w. Si toutfwa w reponn tou 2 kesyon yo, w ap gen chans pou kapab genyen 5000 peso chileno. Donk m pa konnen èske w prè pou reponn. Ya zanmi m deja anfòm. Donk e premye kesyon an kisa l ye? W ap ban nou sipèfisi peyi Dayiti. E dezyèm kesyon an, w ap ban nou dat konplè yo te pwoklame endepandans peyi Dayiti. 18 novanm 1903. 18 novanm 1903. Yeah. E èske w ka ban nou sipèfisi peyi Dayiti? Okap. Bon. Mèsi anpil dèske w te aksèpte patisipe ansanm avèk nou, men malerezman ou pèdi. Dakò zanmi m. Pa m, èske w ka di nou kòman w rele? Bonswa, mwen salye w zanmi m. Non pa mwen se Alendy. Donk, mwen se yon jèn ayisyen k ap viv nan kominote Chili an. Donk, mwen se aktè epi ekriven. Donk, mwen, avan mwen te Brezil, mwen te konn travay avèk yon pwodiksyon. Donk, èske m pa konnen, èske w ap ban m fe vè pou m repete, pou m site non pwodiksyon ke m te konn travay ansanm avè l la? Donk, m kapab di depi w nan show an ou lakay ou. Donk, ou kapab salye moun ou vle, ou kapab fè nenpòt sa ou vle paske ou nan show an ou lakay ou. Ok, m ap salye fanmi m, zanmi m ki twouve yo an Ayiti. Donk, mwen te konn travay avèk yon pwodiksyon ki rele Pipoze Pwodiksyon. Donk, byen ke aktyèlman la nou pa, pwodiksyon an fon kanpe paske mwen menm ki se yonn nan pyonye pwodiksyon an, donk mwen pa, mwen an deplasman ki vin fè ke vin gen yon andikap pa atravè pwodiksyon an. Donk se tou. Ok, èske w ka di nou ki kote w sòti Ayiti? Donk, zanmi m, m p ap ba w manti, e mwen soti nan yon zòn ki rele Simon Pele. Donk, e yo toujou di se youn nan zòn, se yon zòn de non dwa, paske, hey, m pa oblije pè di kote m sòti, paske se la m grandi. Ok, frè m. Ok, donk, e jodi an la, nou gen 2 kesyon pou ou. Donk, si w gen chans ou reponn tou 2 kesyon yo, w ap gen 5000 pèso chileno. Men si ke w rate yonn nan kesyon yo, ou p ap fè kòb lan. Donk, premye kesyon an, ki se pou ban nou dat konplè yo te pwoklame endepandans peyi Dayiti. E dezyèm kesyon an, w ap ban nou sipèfisi peyi Dayiti. Dat konplè yo te pwoklame lendepandans Dayiti se premye janvye 1804. Ok, èske w kapab ban nou sipèfisi peyi Dayiti? Sipèfisi peyi Dayiti. Sipèfisi, bon, li echape m, li echape m. Men èske w pa ka tante chans ou jis ba l yon repons kanmenm? Waw, m pa oblije al fè tatonman paske sipèfisi an echape m. Kèt, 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 kèt. Sipèfisi. Donk, ok. Mèsi, mèsi anpil dèske w te aksepte patisipe nan show a. E n ap di ou menm k ap gade show an, pa neglije abòne a chanèl YouTube Prince Ti Bouch lan, abòne a paj Facebook Prince Ti Bouch lan, donk pou w kapab jwenn plis videyo. Mèsi, mèsi zanmi pa m, a la pwochèn. Ok, mèsi zanmi. Ok.